Ki pi gwo defo Dènye genyen? Defo, Dènye gen vis. Avisa ela pode falar que eu cheguei. Cheguei, cheguei. Cheguei! Bonsoir tout moun, se Kelida China. Nan videyo jodi an, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen vini avèk manman m sou chanèl lan. Èske nou prepare pou nou wè li? Vini manman. Wi, sa se manman mwen. Èske nou sanble? Avanse pi wo, manman. Èske nou sanble? Di m si nou sanble. Mwen nou sanble wi. Gen moun ki di nou pa sanble, men gen moun ki di nou sanble. Lò te jèn, ou te sanble avè m genlè. Non, m sanble avè l oubyen m pa konnen. Youn nan yo, wè. Ok, manman, di kòman w rele, ou se? Mwen rele Aglaïs Derisca. Ok, manman m se Aglaïs Derisca. Se nan non manman m mwen gen non sa, genlè, se ou k ban m non? Wi. Ok, se manman m ki ban m non. Aglaïs Derisca, Gladine Oreste. Gladine, Gladine, Aglaïs. Non yo prèske sanble. Ok. Nan videyo sa, m pral poze manman yon pakèt kesyon. Nan kesyon sa yo, e gen nan yo m kwè m te konn poze l deja, e gen nan yo tou m pa kwè m konn poze l deja. N a wè kòman manman m pral reponn kesyon sa yo, kisa l pral di. E pa bliye abòne ak chanèl la. Abòne, kite yon like nan videyo sa pou mwen, paske sa ap fè m byen. Pa bliye swiv mwen sou Instagram ki se Kelida Gina. Ok, pou m byen fè w konnen ke avan m poze manman m kesyon sa yo, mwen pa leve ak papa m, sa vle di ke li te mouri. M te yon ti bebe. Lè l mouri, epi mwen leve avèk manman m. Men m te plis, men lè m timoun piti, m te avèk yon lòt grand sè m, ok. M te konn rele grand sè m nan manman tou. M vin pa rele l manman, sa te gen yon bon, m te gentan gen gwo lespri, m vin aprè lè m vin pa rele l manman, ok. Premye kesyon m gen pou m poze manman m ki se, Ki pi gwo dezòd m te konn fè lè m te timoun? Èske m te konn fè dezòd? Èske w te, poukisa w konn ban m baton lè m, ki dezòd m te konn fè ki koz ou ban m baton? Non mwen, m pa konn, yo pa konn vin pote m plent lekòl pou ou, ou pa konn batay lekòl, si w fè dezòd lakay la, si w fè dezòd m kale w. Donk ki dezòd m konn fè lakay la? Ki te fwa yo konn pa veye ay nan dlo. Ankò. Ou konn kale. Si w di fè yo pa konn veye. Ou konn kale, men pa Tèlman se dezòd li t ap fè, tankou te t ap batay lekòl, pa t gen sa. Yo pa janm vin pote m plent lekòl pou li. Bon timoun wi m te ye. Bon timoun. Bon timoun. Sa w ye, bon timoun. Wi. Aprè sa, lòt pitit ou te genyen yo, gen nan yo k konn fè dezòd? Non. Ou pa konn kale yo pou dezòd? Ok. Ok. Dezyèm kesyon ki se, kisa w plis renmen lakay mwen? Kisa m gen lakay mwen ki pi bon? Sa w plis renmen lakay mwen? Renmen li renmen lekòl. Li te parese. Paske li vin Brezil li pa parese. Li travay, li lekòl. Men lè li te lakay li te parese. Ay Jesus! Ok manman parese sa èske se pa nou menm ki te koz? Nou te gate m. E m te gen rezon, mache la te toujou gen moun. M te gen rezon m pa vle fè travay, epi ankò nou te gate m. Se nou ki te koz. Se pa vre? Se pa vre? Se pa vre? Reponn non. Wi. Se ou k gate m vre, pa vre? Wi. Gen moun ki konn toujou di se manman w ki gate w. Wè se li k gate m vre. Kounye a wè w di wi la. Fò ti avanse la. Ok. Lòt kesyon ki se, kisa ou te konn fè m rele tonton Fènan papa? Paske ou te piti, ou pa t leve a papa, nou te fè w rele papa, pou te ka konn se papa w. Men lè w ap vin gen lespri, lòt moun di w se pa papa w. Ok. Lòt kesyon ki di, lè m te konn ap rele, ok, lè m te konn di, ok, lòt kesyon ki di, lè m te konn di poukisa Edlèn gen papa, epi m pa genyen papa, kòman w te konn santi w? M konn santi m tris. M vin wè kounye a w ap gen lespri, kounye a ou pral gen chagren pou papa. Ok. Ok, lòt kesyon ki di ankò, lè m te konn ap rele Klèwoz manman, lòt sè m nan, èske nan tèt ou pa t konn di konsa, èske l ap kwè se Klèwoz ki manman m vre oubyen m ap konnen w se ou ki manman m tout bon? Èske w pa t konn gen yon jalouzi pou sa? Èske w pa t konn di, sa pa t anyen? M pa t gen jalouzi pou sa. Ok. M te konn ap rele de moun manman yon sèl kou. Se sa k kòm se sa k konn vin ap pouse m vin gen lespri tou pou m ap di, Kòman m fè gen de manman? Timoun renmen poze kesyon. M konn ap di, kòman m fè gen de manman? Poukisa papa m pa dòmi nan kay la? Poukisa papa m pa met manje nan bouch mwen? Paske tonton m nan konnen li pa t mari manman m, se frè papa m li ye. Li pa rete Gwo Mòn, li rete Gonayiv. Lè l, se lè l vini sèlman, kòmsi nou ka jwe. E m te ka di w li te jwe yon wòl papa pou mwen vre, paske depi l vini, li toujou jwe avè m. Li konn nan mete bouch li bò kou m pou l ap fè san m sezi. M kontan pou l ban m kòb. Men, sa m te bezwen an vre, kòmsi m potko, m pa t janm te jwenn li, pou l te dòmi avè m. Se pi gwo bagay m te bezwen nan men l. Dòmi avè m, toujou la pou mwen, mete manje nan bouch mwen, jan papa Edlèn te konn fè pou li. Se sa k fè m te konn poze kesyon, m te vin konnen l pa papa m. E lòt gran sè m nan, m te konn rele manman, di m li pa papa m vre. Epi te gon lè l vini, m di l ou pa papa m vre. Li te fache pou sa, li te tris, ok, li te pale avèk sè m nan pou sa. E paske m te di se sè m nan ki te di m sa. Ok, lòt kesyon ki di ankò, si papa m pa t mouri, konbyen pitit ou t ap fè aprè m? M t ap fè 2. 2 ankò? Wi. Fè 8. M pa t ap vle. Wi, t ap fèt. Li t ap fèt. E kòm m pa t ap vle a, m pa t ap vle bezwen, m pa bezwen, m pa t ap kontan pou m te gen yon lòt pitit dèyè m ankò. M te, lè m te timoun, pou jis kounye a wi, m toujou kontan paske m pa gen, paske m dènye, men dèfwa m toujou di si m te gen yon ti sè l t ap bon, si m te gen yon ti frè l t ap bon, m t ap renmen pou m te genyen yo. Men m kontan paske m dènye. Ah Jesus! Manman, kisa dènye, ki pi gwo defo dènye genyen? Defo dènye gen vis. Dènye renmen tout pou yo. Ah Jesus, m ap mouri, kisa ankò? Ki vis m konn di? Pa di yo la. Tout bagay toujou pou mwen vre wi. M kite mòd sa kounye a. M pa Ayiti ankò. M toujou tout bagay pou mwen. Tout bagay pou mwen. Ah Jesus. Ou konnen m konn fè, m konn fache. Ou konn lòt pitit. Pitit sè m yo, manman m kounye a, manman m vin ap kòmsi ba yo lanmou ke mwen. M konn fache pou sa. M konn di se pa manman m ki manman nou. Al chache manman nou. Ok. Lòt kesyon ankò ki di konsa, Poukisa ou pa t gen lòt mari aprè papa m te mouri? Èske se, kisa, èske se yon bagay ou te pè oubyen se ou jis pa t deside oubyen ou te wè nou? Pou kòman? Poukisa? Mwen, mari m mouri, m gen 6 pitit nan men m. M pa wè pou m fa fè. M wè pou m chape pitit yo pito. M rete m pa fa fè, m chape pitit mwen. Ebyen, èske ou pa t gen moun koze avè w? Wi, te gen moun koze. Chaje, chaje flannè. Chaje flannè. Filè toupatou bò fanm nan, y ap di, Y ap di, nou manje sa w genyen. Y ap di, manje sa w genyen. Wi. Mwen, m chape pitit mwen, mwen m chape pitit mwen. Ay, Jesus. Ok, lòt kesyon ki di ankò. Kòman w santi w aprè tout jan ou te lite pou nou, tout sakrifis ou fè pou nou, èske w santi w fyè? Di kòman w santi w? Èske w wè sakrifis ou yo pa t an ven? Non, yo pa an ven, kounye a m fin chape tout pitit mwen. Antou gen konbyen pitit? Kounye a mwen menm 6 pitit mwen, tout fin chape, se yonn sèlman k poko fè afè. Kounye a la, m sou kont pitit. Pou yon ti tan? Wi. Pandan Brezil la la? Wi. Ok, e lòt kesyon ankò ki di konsa ankò, ki moman ki make w nan lavi w? Kòmsi yon bagay ki te rive w nan lavi w ki fè w mal. M pa gen anyen. Ok. Non, m pa gen anyen ki fè m mal. Ok, e uityèm kesyon ki di, nan 6 pitit ou yo, Kiyès ki pi bèl? Kiyès ki pi bèl? Tout pitit mwen bèl. E mwen m pa pi bèl? Non. Oh. Chak jou m di manman m pi bèl, li di m se pa vre. Mwen ak lòt sè m nan ki rele Fèlin nan, nou di se nou ki pi bèl. Men Fèlin pi bèl pase m. Mwen pa ti ka gen yon foto l nan ekran pou nou. Men Fèlin pi bèl pase m. Apre Fèlin se mwen. Se pa vre? E se pa vre non, non. Tout, chak moun bèl nan sans pa yo. Moun gen dwa di m panse, yon lòt ka panse m pi bèl epi yon lòt moun ka di non, se pa sa k pi bèl. Kiyès mwen ka wè kiyès ki pi bèl? Bondye konn tout bagay. Men lè mwen gade nan miwa mwen pi bèl. Si yon moun se nan gad videyo la, y ap nève. Ok, mwen ak Fèlin nou toujou di nou pi wo, nou pi wo epi nou pa kout. Lòt de sè m yo, lòt de yo, gen youn ki pi kout kout, men l gwo, gen youn ki pa kout, men li pa gwo tou. Li pa kout, men l sèlman pi wo pase m. Li bèl tou. Tout moun bèl? Wi. Ok. E nevyèm kesyon ki di, poukisa w te renmen bay baton konsa, sak fè w te move konsa, nenpòt ti bagay ou anvi bat moun, epi w te renmen bay moun zoklo nan tèt? Poukisa? A lè timoun fè dezòd. Lè w rive yon kote ou pa gen dwa ap fè dezòd. Rive legliz ou pran nan pale anpil, se legliz ou vini. Se don m sa wi. Se mwen depi w ap pale, m ap taboke w. Ou konnen, se pi gwo don m te gen. Ti fò m pale legliz, m pale anpil legliz, m pale anpil lekòl. Si m ap pale legliz la la, kòmsi fò m chanje jan. Manman m mèt te kote m al chire antre l ap vin ban m yon zoklo nan tèt kanmenm. Epi manman m gon mòd li ban w yon rega. Depi w al gade w ou konn sa l vle di. Ay, Jesus. M te ka di w manman, ou te, malgre ou pa t gen papa, men ou jwe yon wòl ni manman ni papa. Wi. Wè, paske manman m pa t jwe. Mwen, tankou pou mwen menm ki pi piti, m jwenn lòt gran frè m, m te ka di w ki te kon yon papa nan lavi m. Kòmsi papa, kòmsi m gon moun, kòmsi m gon moun, m pè. Antanke gason, li menm, epi lòt de frè m yo, Jezi wa, soti men frè m nan ap vini la, he, chèche ranje tout bagay. Sa yo konn fè m ankò, m tèlman pè frè m nan, si m pa al fè travay, yo konn di m ap rele fegi pou ou. Yo m ap kouri kache. Oh Jezi. Ok, sa m vle di w kounye a kòm dizyèm, se pa yon kesyon li ye. Mèsi pou tout sakrifis ou yo. Ou pa yon nenpòt manman, paske gen manman ki fin fè timoun li epi li lage yo. Malgre li gen yon mari, men yo pa menm kè. Gen manman ak papa menm ki pa menm kè pou yon timoun. Antanke ou menm sèlman, ou pa t wè tèt ou dabò, ou te ka di, a, m jèn, ki mele m ak pitit, m pral fè timoun bagay mwen, m pral pran resepsyon nan men moun nan fè kòmès, paske manman m se yon moun ki konn ap vwayaje Wanament. Kòmsi m te ka di w prèske chak 8 jou. Chak 8 jou, kòmsi pou te pran swen nou, pou peye lekòl nou. E manman m te gen yon kot lekòl konn al fè kòmès, se, kòman? Pòdepè? Pòdepè Lestè. Menm nan epòk sa yo, m pa t, non. Se nan lè m vin ap gen lespri, m te jwenn li, se te Wanament, ok? E pou l fè, pou l te pran swen nou, e pou l te pran swen nou, te fè tout sa yo. E mèsi bokou, paske ou pa t ban nou bòpè pou te vin janbe nou, pou te vin ban nou malonèt, pou ap di, He, se sa se pa vye papa w. Epi tou m kontan tou paske ou pa mele nou, ou pa ban nou lòt sè, kòmsi lòt sè avèk lòt papa ki pral di, sa se pou papa m li ye, sa se papa pou papa w, ou konprann? Menm si se manman w ki te ka ede bòpè sa fè, li te ka, pitit li te ka toujou di, sa pa pou nou, ou pa konprann? Lè sa tou avèk nyès sa, avèk lòt sè sa nou t ap limite, ou konprann? E m vrèman kontan pou sa, mèsi, mèsi bokou. Mèsi anpil, ou se yon madanm ki san parèy, èske ou konnen nou fyè de ou? Èske ou konnen nou tout renmen w anpil? Wi. E kounye a, konbyen tan w ap fè avè nou la? Brezil? On dezan? Desanm. Desanm. Desanm ou ale? Ou pa malad. Dezan, pa vre? W ap fè yon dezan avè nou la, apre sa n ap voye w bak, retounen. Pou Mak Tayson! Mak Tayson ap tann nou. Ap tann manman m. Avèk Rodmika, tout lòt timoun yo ap tann manman m. N ap voye, n ap voye l pou nou, ok? M panse se tout sa ke m te vle di nou. Mèsi bokou paske w te gade jiska lafen e mèsi osi manman. Chak jou m ap mande l pou nou filme yon videyo ansanm, li pa janm vle. Li toujou ap ban m pawòl, ok, jodi a la m gon kote pou m mennen l. M di l anvan m mennen w kote a, w ap filme videyo a avè m. Epi li dakò. Si nou ta renmen wè manman m ankò sou chanèl la, na fè m konnen nan kòmantè a. M swete ke nou te renmen videyo sa a, nou te enjoy nou. Kite yon like pou mwen, abòne a chanèl la. Bye bye!